Expensive one, yeah. Expensive, expensive. Expensive one, yeah. Depi expensive yon kote, fòk ou mande la. O li gen pou l ekri nan listwa tankou Mandela. Bonswa, bonswa. Sa k pase menm? Ban m pa wè w nan kay la. Depi maten nou konnen m nan kay m pa wè w. Sa k pase menm? Ou rantre nan kay ou pa wè m. Tout jounen pou nan studio menm, tout jounen nan studio. Kòman m pa nan studio? Pa pou m fè m bèl? Oh oh. Oh. Sa k pase menm? Jodi a 21 septanm, m pa p ret deyò non mwen menm, m pa p ret nan lari a, pa bon kòman nou, m pa p rete menm menm menm. Kòman? Anndan kay pou nou ye. Kòman anndan kay? Eh, se sa anndan kay pou nou rete. Oh, sa k pase menm? Jodi a 21 septanm li ye, fèt Dayana li ye wi. W ap fè m sa, oh. Fèt Dayana? M pa p rate fèt Dayana mwen menm. Kilè fèt sa menm ap fèt? A kilè menm? Kilè fèt? Jodi a 21 septanm, ok? E sa fè w vin nan studio? Wi. Pou m al nan fèt Dayana e zanmi m pou m al nan fèt Dayana. Byen, ok. Dayè Dayana gon mizik li menm ban m fè w tande. E fè m tande l rapidman, fè m tande l wi. Nou sot ap swiv sèn nan lòt bò a, pa vre? Nou sot ap swiv li men 21 septanm, fèt Dayana, Chato LL, li pa gen lòt pri, li pa gen anyen, son sèl bagay kenbe prestij ou. Depi w la, DJ Expensive One ap la, Afriken an pap pa la, nou konnen se pa li pap pa la. Depi m fin di nou tout bagay fini, Taba 36, nimewo 2, tout bagay fini. M pa konn kilè l ap fèt.